zen an non. Oh, bon m poko vini m ba w ti tèt zen an. W atann mwen mande w kòman w ye anvan. Avè vòlè k rele Divèje a ou kwaze? Non, mwen m panse ou wè misye, ou t ap ban m yon ti seksyon de li menm tou wi. Sa vle di pou m te kwaze vòlè sa pou l te soti alèz. E pa de li m vin pale w non. Pandan ou wè m t ap pale ansanm avè w la epi m wè gon ti patnè k ap pase epi li vin pale avè m, l ap pale m de Jezi, bagay sa yo, m mande si l wè Jezi. Jezi vini? Li konnen! Kounye a la, m di l mwen menm piga l pale m de Jezi sòf ke tankou nan legliz la, l ka mete m fè trezorye epi y ap ban m kenbe kès la, sa w panse? Lè sa w t ap tcheke m wi, nou t ap byen kenbe kès la pou ou. Kounye a la, epi l di konsa o non, bagay sa yo, Jezi, Jezi. M di konsa mwen menm se pa wòl mafya m jere, lè gen kou pou mafya epi la rele m. Konnen se pa Divèje k voye l sou wout. Kèt, m ta fè la mesye. La ye se yon kesyon de ajan. Se pwogram Joe Biden sa, se yon nèg pa degaje w met grenn nan bouda w pou fè kòb la menn. Se byen revès sa mwen. Men bon sou mwen, byen chita m rele Reggie l ap voye sou kou mafya bagay k ap regle menn. Nè boule m sanble avèk ajan tout bon wi. Kòman pou ajan sa te ye? Ajan li ye tonton. Rele Richie. Yo, ou t ap tann apèl la frè. Monchè m gen bagay pou m di w menn, m gen bagay pou m di w menn. Yeah. Mwen pa cho non menn. Mwen, m bò teren an la wi menn. Si w ap rive sou mwen, rive sou mwen. M bò teren bò lakay la la. M t ap fè ti distrè m la. Yeah. Mwen pa cho non, m ap tann ou. Yeah, depi w rive atè a la, w ap wè m bò pil ti flè yo la. Mwen ok resan. M ap tann ou. Ya. Ou pa pran non. Pull up sou misye konsa. Mafya li ye tonton. Kyèt sa misye dwe fè menm? Nèg la pran kòb mwen nan menm, li di m l ap regle yon bagay mwen li pa regle. Kounya l ap rele m, sa l fè menm? Li bezwen m. Misye genlè panse l pral bon sou mwen baz, li pral nan bagay. L ap tou fann figi l la. Misye pa konnen l pral bon sou mwen bagay, li pral nan di m baz, eskize oubyen bagay. Si misye pa degaje l pou l ban m bagay la la, jan bagay yo ap fonksyone atè a la, m ap tou fann figi l. Antouka m ap tann misye la mwen. Yo! Gade baz, m ap rele w talè menn, paske m gon motherfucker k ap vin kote m la menn. M ap ba w bri talè baz. Yeah, m ap ba w baz. M ok. Anyen cho non. Yeah, red. Oh, kouzen sa k gen la menm? Ah, nèg poze wi kouzen, sa fè lontan lontan kouzen mwen chak fwa m rele w, mwen ou pa janm pran apèl la, m pa konnen kisa nou gen menm kouzen. A yo di w kanpe an mòde shit kounya kouzen. Non monchè, telefòn mwen t ap ban m pwoblèm monchè, ou konnen kòb yo m ka ba w kòb kenbe m di m kòman bagay yo ye menm. Enben kouzen, kòman bagay yo ye kouzen? Biden bay tout nèg pwosesis kote pou nou ale pou n ka kite Sendomeng mafya, wè sa m di w lan, m rele w pou m ka konn sa k genyen kouzen, paske mwen m konprann bann fanmi motherfucker. Mafya se yo ye Sendomeng. M pa kwè Divèje, ou konnen Divèje se yon mafya l ye, epi lòt la e de levanjil l ap pale w. Mezanmi. Di l antoulèka, ou pa ba l nimewo pou l rele pou l ba nou kenbe kès la? Nimewo a non. Bon n pa sou sa, mwen m di konsa lè l bay la, m nan lari a m ye, l ap fè m konnen mwen menm. Enben ok, lè Jezi desann la rele nou pou l di nou sa, nou poko wè Jezi. Antouka m ap swiv li. Ooh, m kontan wè w kòkòt, m pa pran lari a depi lòt jou. Mwen menm tou wi. Ayy, tèt chaje. Bon, kouzen, ou wè pa rapò chemen sa w ap pase a, m pa kache de di w. Chemen w pase a ladann m ap pase, pase vle pa vle, fò w fil pou mwen kouzen. Mwen fò w fil pou mwen, paske w pa ka fè stil sou mwen. Byen kòkòt m ale wi. Ebyen ale non kòkòt, si w jwenn vòlè yo bay pou Divèje a vin tcheke m wi. Wi ou konnen m pa byen tcheke w tou epi m ap ba w pri sa w panse. Ebyen ok, depi tout depi nou pa wè l semèn nan n ap met kò nou deyò. Pa gen pwoblèm non, pridan wi. Dakò. Dakò kòkòt. A bon vès. Oh, bagay yo dòt, dòt pou bon menm. Dòt pou bon bagay. Bagay mafya k ap regle tousèl menm. M gen bagay pou ou. Ah monchè, ou pa serye monchè. Sa fè sa monchè. Ou di m gen bagay pou ou, mwen gen bagay pou ou. Ou di m w ap ban m bri men nou gon kòb menm men nou lage m konsa paske ou pa janm ban m bri yo kounye atè a yo fòkè monchè. Baz, nèg tankou m wè w ka vire, ou ka brase, ou sa ka blo w zanmi m p ap janm blo w e m p ap janm blo w. Yo, m E sa k pase e lage bagay nan men m monchè. N ap jwe wòl mafya tousèl. Ma vès, wè vès m mete kounye a, mafya k ap regle. Mafya nan Sendomeng tousèl. Gade, gade. Yo, ou pa tande bagay pwogram Joe Biden nan? Gad mafya k gen nan Sendomeng. Tande monchè, èske ou pa tande bagay pwogram Joe Biden? Sa k pase yo fin pou ou? Pa gen moun ki fin pou mwen. Men sa m pral fè la kounye a, m te gen bezwen monchè, nou ajan. Kaka. Bon, m pa konn anyen nan ayewopò, m pa konn fè paspò, m pa gen kontak, kòman m fè ajan baz? Mwen k ap jere monchè. Kòman w ajan? Ok, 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 ok. Ki bagay, ok, bon. Ou pa gen anyen. Ou pa. Ou gen pwoblèm menm ayewopò ou pa konnen non. Tande, men kòman fim nan fèt. Ou konprann sa m di w la? Men kòman fim nan fèt. Monchè, w ap chache nèg, w ap di ou gen yon ajan, ou gen moun k ap fè paspò pou ou, epi w ap pran kòb nan men yo, w ap vin ansanm avè m, n ap ba ou fo paspò, ba ou. Se bagay n ap mete moun lòt moun sou kou, n ap di bon men, n ap di non, n ap di konsa men sa n ap fè, men sa n ap fè pou yo. E bon, fim k ap fèt wi. Nou blo moun sa la, jodi a la, jodi a nou pa pase nan liy nan. Demen se nan lòt liy tande. Epi ajan nou ye, pa gen lòt. Pa de Bondye w ap di m la menm. Sa w ap salye m, salye m oubyen w ap pale m de Bondye? De yon gran wi m ap pale w la. M konnen m gran men m resevwa yon bon apèl la papa, m anvi gate san nou menm. Non monchè, se avèk kreyatè a. Konprann? M ap mache e m ta renmen mache ansanm avè l tou. Yo, bon m gentan mache avè l deja papa, bagay di l p ap pale menm paske m resevwa yon bon apèl Reggie la menm, bagay di l p ap pale, m p ap pale m de Bondye ankò. Bon, nòmalman, nan plas ou ye a, w kapab di m resevwa yon apèl di l. Men sèlman m ta renmen pou ta fè w di l, li ka pote w byen. Ah monchè, si te pou di l la, di l la gentan tou kote m ye deja. Ban m di w ti pawòl. Jezi Kris pa lwen pou retounen. E pa gen pwoblèm. Ou mèt ale, m ap tcheke yon lòt patnè m, pa mwen a miche. E pa sou kou w ap bay vit nèg pa lòt. Non monchè, non monchè, miche se mwen, mwen m se miche. Miche boul grenn boul. Ok, w ap mete nèg la nan lari pou ou sof mwen, chache nèg pou ou, di ou gen yon ajans, nenpòt nèg ki bezwen pati Miami, Etazini, Lafrans, kèlkeswa peyi a, nou pa konn. Ok, mwen menm ban m di w, ban m di w. E ban m met pantalon m nan tay mwen. Ok, pase lòt semèn nan la m pral ajan, m gon jan m dwe konpòte m. Si w pa gon vès, m ap fout yon tèt vès pou ou. Ah monchè m gen vès. Sa fè eko nan lari an, m pa janm wè. Non, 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 ban m di w ti pawòl. Sa ka rive nan moman yo di w Jezi Kris ap retounen an, ou menm, ou poko wè l vini. Ou konprann sa m vle di w la? Men lè lè a rive pou l vini, l ap vini kanmenm, paske se pwofesi yo ye, fòk yo akonpli. Ah, bagay sa ta gentan fèt deja, ban m jou a. Pa bliye, non, pèsonn pa konn ki jou Jezi Kris ap retounen. Men pa bliye n ap viv nan yon dènye tan. Ou wè kisa k ap pase nan tan an, nan mond sa, tandike pwofesi yo fòk yo akonpli. Dènye tan, kilè dènye tan sa ap bay? Non. 2023 nou ye la. Pa bliye nou nan kòmansman, nou nan lafen dènye tan an. Se sa. Ou dwe konprann sa byen, paske Jezi Kris pa lwen pou retounen. Ki jou menm? E jou a m ta renmen konnen menm. Ban m di w. Jou a, li la. Li pa lwen, li pa prè. Men il sifi ke ou travay. Èske w santi w prè si Jezi Kris ta retounen pou al avè l? Ah monchè, si se pou prè, m prè paske m ap fè kòb nan lari a, m ap fè Bondye mwen k ap pase. Monchè, m prè monchè. Bon, lè etid la deja rive, m p ap tèlman rete non, men m ta swete w yon lòt fwa ankò, si toutfwa w ta gentan n ka rankontre, pou n ta pale plis de Bondye. Non, pa di sa. Non, monchè, ou mèt pran. Ou mèt reprann ankò, paske se yon jès de lanmou li ye. Dakò? Non, ou mèt pran. Bondye a gran zanmi. Li gran anpil. Se vre, men ou pa ka pale m de li konsa men. Kòm ou pa gen Bib. Men si w te gen Bib, m t ap ba w de referans epi w te ka li. N ap pale. Bondye beni w. Amèn. Pral lajan kon jan m te konpòte m. E kilè w ap mennen m kay granmoun nan pou met bagay sou mwen? Jodi ki jou? Jodi lendi. Yeah. Semèn imedyatman nou jwenn yon moun, de moun, n ap pran kòb sa epi nou fè al kay granmoun nan. A vle di konsa? Wi, m al fè l. Misye rele Pè Diven. Pè Diven sa pa nan kaka menm! Ok. Erè la mouri la. Ok. M pral tcheke yon monnen, nou pral kay granmoun nan avan. Pase si yo, si egzanp premye kou a nou pa bon, si yo. Nou pa pa bon monchè men, mete bon nan tèt ou ebyen ou pa mafya menn. Enben ok, majan. Ti cheve miche menn. Wi. Sonje kepi a konsa tankou mafya menn. Yeah. Majan. Non monchè, lè l konsa l tankou mafya, lè l konsa m tankou ajan monchè. Majan! Enben, pa gen pwoblèm non zanmi, m ap n ap pale. Enben ok. Kèt mesye. On kaka mesye. Bon kot misye sot a ide sa? Ey, m pral met Ti Jak sou kou. Gad on kaka! Ti Jak ajan wi, majan wi, ti ajan wi. Gad on kaka. E m pral kanpe kot moun nan la, m ap parèt konsa epi kare m pil vès mwen epi m ranje pantalon m la epi pou m ap di. Ki lè l ye la? Daprè yè, daprè Divèje, nou ta sipoze vin, wi, vin fè bout foto yo nan 5 è, epi pou tout bagay ok. Hey, gad on kaka! Majan, m ale papa. Hey, majan. Mèsi zanmim dèske w sot enjoy avè nou, pa bliye pataje abòne pou ka jwenn tout rès epizòd yo nan bèl pwojè sa Mafya nan Sendomeng. E mèsi avèk ou menm tou ki deja fè pati de fanmiy sa. Rete konekte pou yon lòt epizòd. Babay!